Bonswa, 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 ansanm avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, nou di ou yon gran mèsi. Paske ou abòne a chanèl la epi ou ede nou pataje videyo yo. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou silvouplè. Ou p ap regrèt si w abòne a chanèl la, paske chanèl la la pou l ede w, pou l defann ou, pou l di w tout ti bagay ou ta renmen konnen ke ou pa t ko konnen yo. Pa gen pèsòn moun ki fèt tou konnen, nou tout nèt se efò n ap fè. On sèl moun nan ki konn tout bagay, sèl Bondye sèlman. Aprè sa, nou menm lòm, se efò n ap fè. Jodi a m vin pale a medam yo. Medam yo, nou konnen, m p ap kite nou dèyè. Menm jan m pran men mesye yo, konsa m ap pran men nou tou pou n avanse. Ti pa ti pa n ap avanse. Medam mwen yo, pran kaye nou avèk plim nou epi nou chita byen poze, rilaks epi vin pran nòt. Se nòt m ap ba nou. Avan tou, na va eskize mwen paske m se yon moun ki pale vit. M pale vit epi m gen fiyèt anba lang mwen. Epi lang mwen lou tou. Pafwa m konn ap pale, m santi lang mwen vle bloke nan bouch mwen. Nou va eskize mwen. Medam mwen yo, mwen vin pale ansanm avèk nou jodi a. Konprann sa m ap di a byen e pran nòt la byen. M ap mande nou ankò, m ap priye nou an gras, silvouplè. Sispann avili fi parèy nou sou rezo sosyo a. Gen nou nan nou menm ki gen kòd telefòn mari nou. Gen nan nou menm ki trak telefòn mari nou oubyen mennaj nou. Nou fè sa anpil. Mwen menm m pa eklere pou bagay sa. M pa sou moun pou bagay sa. Mwen menm, tout sa m pa konnen, toujou pi bon pou mwen. Li fè m viv pi byen. Mwen pa al chèche bagay ki pral deranje m, ki pral brize kè m e ki ka menm kraze relasyon m. M pa viv konsa. Ou konnen m mennaj ou, respekte m, respekte w. Ou konnen m madanm ou, respekte m, respekte w. M pa pral fouye w. Lè w ap dòmi, m pa pral deboure telefòn ou. W al benyen, m pa pral deboure telefòn ou. Gen nèg, yo dòmi a telefòn yo nan pòch oubyen yo sere telefòn nan avan yo dòmi. Paske madanm yo sou moun, oubyen yon moun y ap viv lakay avè l sou moun, pral nan telefòn. Jan de eklere sa yo, medam yo kite yo. Mesye yo pa ret avè nou, yo pa esklav nou. Kite yo! Kite yo! M pral di nou, men sa pou n fè. Lè nou wè mari nou, se nan foto peche li pran plezi. Lè m di foto peche, nou konnen nan fi k ap voye foto sou telefòn mari nou, mennaj nou, fiyanse nou, nan inbox yo. Nou menm nou wè bagay sa yo, nou pa ka sipòte, nou mande awoyo, nou pran rezo sosyo pou nou avili moun sa, lage l nan tout gwoup. On sè w te ka nan sitiyasyon sa tou. Nenpòt moun, kouzin ou te ka ladann tou. Ou menm, si ou pa ladann, se di Bondye mèsi. Pa avili yon lòt ki ladann. Si ou te ka rele l, si ou gen kran pou ta rele l, pou ta pale avè l, pou ta preche l, pou l pa fè jan de aksyon sa yo, l t ap pi bon pou ou. Ok? Jodi a mwen vin di w ke sa w wè mari w renmen an, fè l. Men yon sèl bagay m p ap asepte pou moun di m pou m fè nan relasyon pou li, anis mwen, Bondye ban mwen l, se pou m fè bezwen. Pa gen moun, afè kesyon pla konplè m tande a, li pa egziste pou mwen. Pase mwen menm sa m p ap pran. Si w nan yon relasyon avèk yon gason, ou wè moun sa a dèyè pou l pran anis ou tou, konnen moun sa a se yon masigwèl li ye. E fanm nan tou, si w wè fanm nan t ap mande yon bagay konsa, konnen fanm sa a tou, se yon madoda l ye tou. Ok. An nou ale. Y ap voye foto peche nan telefòn mari w, foto toutouni, foto bouboun, bòbòt, y ap voye nan telefòn mari w. Ok. M pral di w sa pou fè. Ou wè mari w pran tiz ladan yo. Ou wè l renmen yo. Li mete yo anba kle. Konnen sa. Lè w wè yo, ou choke, ou boulvèse, ou mande kraze brize. Ok. Kisa w pral fè? Ou menm tou. Lè mari w al travay, ou off, byen benyen, mete bèl ti tanga w sou ou, oubyen bikini w sou ou, bèl kilòt blan, mwen renmen blan anpil, bèl kilòt blan w, oubyen yon bèl kilòt woz, krèm, nenpòt sa l ye a. Epi, ou fin benyen, chanm ou byen ranje, byen bèl, epi w kouche, ou kòmanse fè foto. Si ou pa vle fè foto yo chak jou, ou twouve l fatigan, nan yon jou ou ka fè 5 a diferan kilòt, diferan soutyen, diferan ti, kòman menm nan, ti baby doll, diferan ti short pant, ti pantalon yo, ou fè yo, epi ou mete yo la. Lè al travay, ou menm ou la, epi pandan nan travay la, ou voye yon de pou li. Chak jou, ou fè sa. Ou konnen n sòti, l al lakay yon zanmi, epi pandan n kay zanmi an, epi ou voye youn pou li. Ou ba l feeling tou. Ou mache lakay la, ou danse pou li, ou fè videyo, ou fè tout bagay pou li, epi ou voye yo pou li. Se pou mari w w ap fè yo, se pa pou vagabon, e pa pou sanzave w ap fè yo nan lari a. Ou konprann? Ok. Paske ou wè li pran plezi ladan l. Fè l konnen ke sa lòt fanm yo ap ba li a, ou ka ba l plis ke sa. Mete entelijans nou deyò pou n jere fwaye nou medam. Nou p ap regrèt. Fè zye nou byen sèch. Paske lapatri an danje. Si w pa degaje w pou w sòti nan sa w ye a, ou konn kisa w ap fè. Ebyen, m vin ba w repons la jodi a. Fè yo. Pou mari w, pou nèg w ap viv avè l la. Fè l paske se ladan yo ou wè l pran feeling. Achte. Toujou achte bèl ti bagay sexy. Menm si ou gwo gen bagay ou ka achte ki pou peze w, ki pou ramase w. Fè zye w byen sèch. Men lè w lakay la ansanm avèk li. Mete yon ti choukèt pantalon sou ou mache. Mete yon ti kal bagay sou ou mache pou li lakay la. Si timoun yo pa la, bon timoun piti yo menm renmen rete nan chanm yo ansanm avèk, nan TV, nan bagay sa. Bon si w gen gran timoun ankò, yo pa okipe w, yo rete nan chanm yo, y ap bagay, yo pa okipe w. Ou menm ou nan chanm ou, m pa di pou n al fè dezòd sou timoun yo, mache sou timoun yo, non. Pafwa tou, nèg la ka la ansanm avè w. Li pa t menm te sou sa, oubyen nan telefòn, l ap tèks nan telefòn, epi sa w fè? Ou pase w al benyen, byen benyen, fin byen benyen, epi w met siye kò w, mete bon krèm ou, bon bagay sou ou, mete w byen fre, byen seksi, epi w mete ti bagay ou sou ou byen poze. Epi fè yon ti ap pase devan nan la, epi w fè tankou w ap bese chache yon bagay. Manti, l ap gentan jete telefòn nan lontan. Epi l ap vin, Oh cheri ou bèl wi. Oh sa k pase? Gade kòman madanm mwen fre. Waw, madanm mwen sa, kote w prale madanm mwen ou fre konsa? Se pa ti koze non k pral pale la. Gwo koze. Sa telefòn mwen ap ban m la Bondye manman mwen. Men telefòn nan vle gate bagay la nan men m la wi. Sa w tande sa pitit? Humm. Tout vwa gentan chanje. Fè l fokis sou ou. Epi sispann, gon seri vye tretman moun yo ap vann. Sispann achte yo mete nan tèt nou. Gen sa k bon, men gen sa tou ki fè tèt nou gen move sant. Lave cheve nou. Lè nou kouche, bò kote mari nou, bò kote moun nou, silvouplè, ba li sant ki pou fè l atire sou ou. Ki pou fè gen yon gran diferans lè w la, lè w pa la. Pou l sonje w, toujou make l. Chak jou diferan, mete yon bagay diferan. Chak jou ki parèt, mete yon bagay diferan. Vin avèk yon lòt stil pou li. Pou jere fwaye w. Kite sa jodi a, demen si Dye ve, w a jwenn yon lòt, lòt la ka pi mal toujou. Ou pa janm konnen. Yon sèl kondisyon m ka di yon moun, kite yon moun, se si moun nan pa vle ede w, li pa vle travay, li pa p ede w fè anyen, tout bagay se ou menm k ap fè l, la a, di l babay! Pa gen rans konsa, pa gen bagay konsa. Pa gen tan pou moun sa yo konsa. Pa gen travay pou moun, non, non, non. Pa gen grimas konsa. Men apre sa, si gen lòt ti bagay nou ka aranje, n ap aranje yo an amou, medam mwen yo. Pa avili sè nou yo ankò. Mwen pa vle nou fè m wont. Li se yon desepsyon pou nou. Paske se fi nou ye. Fanm kore fanm. Fanm mache men dan la men ansanm avèk fanm. Konbyen gason ou wè k ap avili gason parèy yo, di men gason sa ansanm avè, ansanm avè, ansanm avè madanm mwen. Non, se nou menm ki toujou ap avili fanm parèy nou, paske nou twouve yo nan inbox mari nou, yo nou sote sou yon foto yo, ke yo voye bay mari nou. Nou ka ranje sa. Sa nou wè l renmen an, ba li l. Fè l tou! Pou n jere li, met frechè sou nou, jere sexy nou, al nan gym, mache, kouri, bwè anpil dlo! Manje anpil vegetable. Mezanmi, zanmi m yo, aranje nou. M pa voye moun pou al fè dezòd non souple. Aranje nou byen. Pafwa tou, ou ka mete mizik ou la, epi ou kòmanse mete mizik pou li, chante pou li, danse pou li, mache nan kay la pou li. Mete yon gwo talon kikit nan pye w, epi avèk yon ti bout bagay sou w la, epi kòmanse, kòmanse layite, layite, layite pou li anndan kay la, fè kè l kontan, ba l anbyans. Sa ki atire l deyò a, lè l jwenn li anndan, l di a. Plezi m jwenn deyò a, m wè m jwenn plis ke sa. Nan men fi sa m gen avè l la. Poukisa m oblije ap fè l soufri? Poukisa moun nan ap vin pran konsyans? Men toutfwa, ou kòmanse ap pede pale anpil, pede joure, ap fè, ap avili moun sesi, ou bay moun nan plis priyorite pou l ap fè tenten l ap fè a. E m pap kache di yon moun sa. Yon fanm ki rele yon lòt fanm ap joure l pou yon nèg paske ou lach, ou pa respekte fwaye w. Si fanm sa gen fanm nan fanm li, li sipoze kraze fwaye w paske ou gen yon pwent fèb lakay ou. Ou pa ka gen yon nèg pou w ap joure lòt fanm deyò pou li. Non! Jere nèg ou, pale a nèg ou, rale l met nan fouk ou pou w pale ansanm avè l, pou w koze avè l. Come on! Oh oh! Ouvri, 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 ouvri lespri nou. Fè brenn nou travay. Se pa jis chita, travay, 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 fè manje, netwaye, sesi epi lòt bagay nou ba li. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Nou fè twòp defisi. Nou kite twòp bon gason ale. Antouka medam mwen yo, se sa m te pote pou nou jodi a. M kwè n ap kontan avè m e n ap renmen ti videyo sa anpil medam mwen yo. Ok, n ap rewè yon lòt fwa ankò pou yon pi bèl istwa videyo ankò. A la pwochèn tout moun, babay, love you. Mwah!